Kote ke w ap viv, depi w sou planèt lan, ke nenpòt kote w ye, gwo kout chapo, gwo kout salitasyon pa w lan rive jwenn ou. Jodi an, nou vle enfòme w e fòme w an menm tan. Gen yon krentif nou konn souvan wè anpil nan nou genyen, nou pè pale kreyòl. E m ap di nou sa, la m trè serye. La m vrèman, vrèman serye. M ap di nou sa. Kreyòl la, se lang nou l ye. Ou wè kreyòl la, se lang nou l ye. Pa gen moun ki kapab vin pran lang nou nan men nou, pase lang nou rele nou pa nou. Ou fèt Ayiti, depi w se Ayisyen, menm lè w pa fèt Ayiti, men si manman w se Ayisyen, Ayisyèn, oubyen papa w se Ayisyen, ou se Ayisyen. Bon, se yon ti kout pye nou te fè, yon ti rale pou nou te fè w konnen.